Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Amen. E mesaj la gen pou tit aswè a, il contrôle la situation. Ki tit mesaj aswè a? Pran plas nan mitan n aswè a. Gon bagay nou pa t panse se pou l fèt. Gon nouvèl nou pa t janm panse si n ap jwenn, se pou n jwenn li. Se pou glwa w eklate, pou pwòp ènmi n temwaye Bondye pa n nan vivan au siècle des siècles. Aji e fè n santi w prezan au nom de Jésus, lui qui vit, qui règne et demeure au siècle des siècles. Amen. Mèsi, nou mèt chita. Sœurs et frères bien-aimés dans le Seigneur, lapè Bondye avè nou. Sœurs et frères, lapè Bondye avè nou. Èske si nou kontan pou nou isi aswè a? Konbyen moun ki vin isi a nan revèy sa a, ki asire yo ke yo te, m pa ka di gen pwoblèm toujou. Nou pa gen dwa rantre isi a ak pwoblèm depi n kòmanse pou bagay yo poko kòmanse mache. Si w poko santi anyen, gon bagay ki poko klè. Men ban m poze kesyon an kanmenm. Konbyen moun ki kwè Revèy sa se pou yo l vini o non de Jezi, tèt chaje, maladi, pèsekisyon ap rete anndan isi a, yap libere pou le tan e pou tout etènite. Si w kwè sa leve men w anlè. Si w kwè sa leve men w anlè. E si w kwè sa gade moun ki bò kote w la, fè yon ti souri avè l e repete pawòl sa yo. Sè mwen, bay lamen, bay lamen. Mesye, manman, mesye gen nèg ki pou kont yo la. Bay moun ki bò kote w la lanmen, si pa gen moun, e kenbe men moun nan. Ou konprann, w ap kenbe men de moun gason, an bon, misye kenbe moun dèyè a, epi repete pawòl sa a, mwen menm m gon gason nan men m ap di frè mwen, pa vre? Frè mwen! Pa tande non, frè mwen! Si l pa tande, frè mwen! Si w gon fi, ou pa ka di frè m, pa vre? Ou gen bouch mwen m ap gade la k ap di frè mwen, en? Si se yon fi, se sè m pou di, pa vre? Frè mwen! Ou pa tande? Frè mwen! O non de Jezi! Satan anatèm! Mwen menm, m pa kache di w, m pa konn pou ou. 2007 prale, nan mwa sa, nan peryòd sa, tèt chaje m nan fini o non de Jezi. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Un dernier cri d'alarme pour un monde. Mesye kot bagay mwen an? M deja avè l, la m bezwen. Nechèl mwen an. Un dernier cri d'alarme pour un monde en péril. Se otou de tèm sa, swa aprè swa, n ap chita. Maten an, nou te wè ne crains rien. Si n raple nou, le peuple d'Israël t ap soufri an Ejip. Yon moman ke yo pa t imajine, puiske dosye vi chak moun nan men Letènèl, lè delivrans yo te rive. Fòk yo te delivre kanmenm. Èske m klè pou tout moun souple? M pa pral di twòp kichòy de sa m te di maten an, si w pa vini m regrèt sa. Donk yon moun ap rate yon sware, ou rate twa ka nan vi w. E aswè a se il contrôle la situation. Il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. Gen yon anons ke m te fè, yon moun ki vin a 3 moun, nou gen yon kado espesyal. Mwen m gen kado pou li. Bliye, èske gen yon moun aswè ki vini avèk 3 moun? Manm legliz ou non. Bon, aswè a m ap fè gras. M ap desann li a 2. Pa gen yon moun ki vini a 2 moun? Non, ou gen youn, si w gen yon lòt avè l, m t ap pran l. Lètil? Frè Junior, kote 2 moun vini an, frè Junior? Montre yo, ou mèt montre m yo. N ap mande pastè a pou pran non frè Junior pou nou. Frè Junior fè yo kanpe. Si yo pa kanpe, frè Junior pa nan anyen, pa ekri l non. Wonderful. Wonderful. Ann bat bravo pou frè Junior. Pastè, ekri non frè Junior pou mwen. Frè Junior te tande l maten an nou di ke fòk gen yon kontinwite o nivo de prezans. Bon m ba w garanti, menm si se pa menm 3 moun sa yo ki vini, ou vin ak 3 lòt moun ankò, n ap still ajoute yon plis nan non w. E dimanch pwochen, ap gon gwo koze isi an, e mwen menm m sipoze reponn ak sa m te di. Donk, menm si se pa menm 3 moun nan, wi, ou mèt vini a lòt 3 moun ankò, sa pa nwi m nan anyen, se ke w vin a 3 moun. Donk, se pa frè Junior sèlman ki pral fè travay sa a. Si w gen machin pou al travay, se pa ou k bay tèt ou machin nan, se Bondye ki ba w machin. Al chèche yon moun mennen legliz travay isi a. Mwen m pa gen pwoblèm, li mèt gen yon grenn moun isi a, m ap preche avèk menm chalè a. E li plen tou, m ap preche avèk menm chalè a. Sa se mwen. That's it. Il contrôle la situation. E nou gen yon sòm, se li m pral konsidere aswè a, se sòm 121. Nan sòm 121, genyen 4 tit otè sòm sa a bay a Dye. E se otou de 4 tit sa yo n ap chita aswè a. Èske nou kontan? Èske nou anvi tande pawòl Bondye aswè a? Se pa mwen non, èske nou vle tande pawòl Bondye aswè a? By the way, ban m di an pasan, sa gen anviwon 4 semèn de sela, moun ki pa renmen louwe, m regrèt sa pou ou, m te nan yon zòn yo rele Palm Bay, nan Miami, m t al preche yon 2 semèn nan yon legliz. E ban m di w byen, genyen yon zanmi ki fè stroke. E li rete konsa, e li santi l kò l pa bon. By the time yo rive lopital avè l, epi misye gentan ale. E pandan misye ale, tande byen wi mezanmi. Epi, se misye ki te toujou ap travay. Djòb misye se pran moun kondwi machin mennen nan plizyè kote epi pou l al pran yo ankò. Ò, si misye fè pwoblèm, gen pwoblèm sa a, li p ap ka kondwi machin ankò. E misye larm aux yeux, li vini legliz la. Men m remake moun nan, lè ap antre avè l, se kenbe, epi lè misye chita, mwen m gen pwoblèm m wè gason k ap kriye. Men m di Bondye, pa kite moman an pase san gon mirak ki pa fèt. E gon jou swa, pandan n ap louwe, m di kèlkeswa pwoblèm men an genyen, oubyen ren an genyen, jenou an genyen, alò chak kote m manyen, n ap fè yon mouvman. Nou konprann sa m vle di an? Si se men an, w ap leve l anlè, si se ren an, ou konprann? N ap bese, e si se jenou an, eseye akoupi pou n wè sa k pral pase. Epi, anvan nou gen yon chan n chante, w a lonje men w touche Lesenyè pandan l ap pase. E mennan, pandan chan ap chante, zanmi an kanpe, m wè misye kanpe. Epi, m vin vire do, m bay do a asanble an, m ap gade isi. Drôle de coïncidence, e pi gwo mirak Bondye fè devan zye m, youn nan pi gwo, ban m di youn nan pi gwo, m pa ka di pi gwo paske l fè anpil, youn nan pi gwo mirak, 100 tan pa pase, kiyès ki leve men l ki pa t ka, ki te antre apiye, se misye, men l anlè l ap louwe, sa ki rèd la, l kite plas li dèyè a, misye antre nan tout legliz la. Men l anlè, madanm misye ki te la legliz la, rele pran rele, madanm nan tonbe anndan legliz la. Se pran dyakonès, pran madyak, al nan ti chanm, menm madanm nan sezi pou fason Bondye opere mirak nan lavi mari li. An nou di amèn pou Bondye n ap sèvi a. E m kwè si l te fè nan Pòmpe, l ka fè isi a osi, pa vre? E pran avyon vin isi a, m pran konbyen avyon m gen pas? Depi 4 è di maten m nan yon avyon wi. Ou konprann? Jiska prezan m la wi. Donk, m pa vin isi a pou m jwe mwen menm. Lè m ap preche, m pa preche pou moun tande m, m viv de sa m ap di a. Ann al nan Sòm 121 pou n wè kisa otè a di. Otè a kòmanse, Je lève mes yeux vers, pa bliye non, un dernier cri d'alarme pour un monde en péril. M kòmanse ak Israël en Égypte maten an e n ap kontinye pou n wè kote n ap bout avèk li. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? C'est une question. Réponse au verset 2. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Premye tit yo bay a Dye, otè sòm nan bay a Dye nan Sòm 121, Il est le Dieu de la création. Il est le Dieu de la création. Premye moun ki kreye, e se, alò, m ap pale de lespès, men Adan. Adan sòti de lebre Adama, ki siyifi tire de la terre, men kreye à l'image de Dieu. Dye pa janm kreye ou menm avè m pou n soufri. Satan rantre nan koze a, li vin mache tèt bese. E l kreye tout yon seri de kichòy devan n pou fè n santi Bondye n gen pàn delivrans. Lè youn mache, lòt la vin pi rèd nan kò n. An doutr tèm, ou gen moun ki anndan legliz k ap doute de la grandeur de Dieu. E ban m di w byen, otè Sòm 121 fè m santi Bondye m nan gen kontwòl tout sitiyasyon. E remake byen, nan peryòd ke le pèp d'Israël t ap viv an Ejip, E kan mesye pa t vle pèp Izrayèl pati, se paske tou senpleman le pèp d'Israël se li ki te fè zafè yo. Travay, fè tout bagay, se pèp la. E lè moun sa yo deplase, kòman yo pral fè mache? Men ban m di w yon bagay, lè Bondye vle delivre, m pa bezwen konn konbyen tan w genyen w t ap soufri, lè l pou l delivre w la frè m, menm si ou pa vle l ap delivre w kanmenm.